Byenvini nan yon nouvo videyo sou chanèl la ankò. Bon, non pa m se John Cood. Si w potko abòne, tou pwofite fè sa nan sans si w potko fè l ou pa pèdi nouvo videyo k ap soti ankò. Bon, jodi a videyo m pote pou nou an, se yon videyo m wè, se yon sijè nan sans m wè anpil mesye yo pale de li anpil, yo toujou ap di nan sans poukisa se mawozo yo ki nèg gwo po yo ki toujou gen bèl fanm nan men yo, poukisa? Bon mesye, daprè analiz pa m fè mwen menm, m pral eksplike nou nan videyo sa brèfman ki rezon fè wè nan sans bèl fanm yo, yo toujou gen nan sans yon ekip nèg ki nan sans nou ka di yo gwo po menn, konprann mwen non, n ap di pawòl la jan l ye a, yo toujou gen mawozo nan sans, n a di janjan. Bon, n ap anplwaye tèm janjan pito, w ap wè bèl fanm yo toujou gen janjan nan men yo. Bon mesye, m pral pale avè nou mesye. Bon, ann imajine w nan sans fi a. Li gon peryòd nan vi l mesye li an flèch. Peryòd sa yo nou ka kalkile yo apati de 16 an rive blòk 26, 28 an ou si l fò menm 30 an menm selon jan fi a kwit dakò l. Kidonk menn, nan laj sa yo menn moun sa, fi sa, fi a, fi a panse se yon prensès li ye menn. Li o sant di, mond lan ap tounen otou de li menm nan sans. Kidonk menn, moun sa li vin kite tèt li ale, li vin kite tèt li ale pou plezi pote l ale, moun sa nan sans li ap fòk plizyè kote menn, ou konprann mwen non. Kidonk moun ki gentan, moun ki, moun, kidonk blòdè je ki gen je kale yo nan sans, yo gentan konnen fi sa deja, kidonk nan laj 16 e 30 an yo, moun sa nan sans yo gentan trip avè l kont yo. Paske yo gentan konn ki tip de moun li ye. Moun sa pa bezwen l menn pou yo pou kòm manman pitit yo, ou konprann mwen non. Moun sa pa bezwen l pou jere fwaye, moun ki konnen l deja yo. Donk nan sans, se yon janjan nan sans yon nèg ki pa nan game, yon nèg ki nan sans menn ki fèk sote sou fanm, se janjan sa nan sans, janjan sa li menm nan travay li li te kwè li menm, li gen byen l, li gen machin, tout bagay, li gen kay li, li gen biznis li, li gen ti mwayen pou l viv. Kidonk lè fanm sa wè nan sans blòdè sa menm nan yo pa bezwen, yo pa bezwen l ankò paske li te fè twòp detay nan blòk kote l te rete oudimwens, yeah man, li te fè twòp detay nan sans. Kidonk man, se fi a li menm espesyalman, ou konnen se fi a espesyalman li menm ki rive sou janjan sa man, ki bay janjan an bò pou l koze sou, pou l koze avè l, kidonk pou l save li man, pou nèg sa toujou kanpe avè l pou l ap, pou l ap depanse pou li. Men pa pou otan ke li fanm sa, fanm sa renmen blòdè a man. Kidonk man li la pou asire l man, pou asire l li p ap manke anyen man. Men fanm sa menm kou wè l avèk blòdè, avèk janjan sa, l ap toujou ap fuck avèk blòdè, frè. L ap toujou ap fuck avèk nèg ki true man, nèg alfa yo man, nèg ki gen konfyans nan tèt yo. Paske janjan gentan pa gen konfyans nan tèt li. Pou moutre l pa gen konfyans nan tèt li, pou l save fanm nan, se lajan l ap provide fanm nan man, l ap bay fanm nan lajan man, l ap founi l lajan man. Kidonk man, fanm pa e tou lè de, tou lè de sou may yo ye. Kidonk man, nèg la konnen, nèg la nan sans li pa abiye byen men, depi nèg la janjan li pa abiye byen men, nèg la e lòt game ki pa enpòtan l ap jere. Nèg la ap fè fanm nan byen fre, paske fanm nan nan game pase l, fanm nan lè fanm nan t ap fè game, fanm nan te konn game. Kidonk man, e yonn nan rezon sa yo man ki fè w wè, ki fè w wè janjan toujou avèk bèl fanm nan sans frè. Ou konprann mwen non? Se paske blòdè pa bezwen ankò, blòdè gentan konn ki moun yo ye, medam sa yo te fè twòp detay, kidonk yo oblije save yon, yo oblije kapte yon blòdè men yon janjan ki pa nan game. Se pou sa mesye pa, kidonk pa plenyen mesye, pa e tou lè de konn game, yo tout te granmoun yo, pa e menm janjan konnen. Fanm sa pa, fanm sa pa sòt de, pa moun pa l la, menm fanm nan konnen mesye pa moun pa l la. Kidonk yo tou lè de nan blòf menn, kidonk pa plenyen mesye. Kidonk men, lè w wè bagay sa yo fèmen je nou sou yo paske fanm sa yo le pli souvan e konsa m wè l paske gen de moun men nan sans si fanm nan nan sans si w ap kalifye w, si w ap kalifye pa nimewo si fanm nan fè yon 8 sou 10 e w wè blòdè a nan sans yon 4 sou 10 kidonk moun sa pete a o sòl menn moun sa nan sans menn look li pa bon menn langaj li pa bon. Moun sa gwo po non sans menn. Ou wè fanm sa avèl menn. Kidonk pa premye sa ki pou dwe vin nan tèt ou se paske fi sa non sans nan jenès li menn shit. Moun sa shit li te lougawou anpil e tout moun vin konnen l li pa gon moun se ki vle pran l pou marye avèl kidonk moun sa te fanm sa tèt li vin cho non sans moun sa vin bezwen fè pitit li vin bezwen marye li vin bezwen responsabilite kidonk li pran janjan menn kidonk menn janjan li menm li fèmen je l sou sa li pa may li menm paske li konnen li pa konn koze li pa t nan game. Li pa konn abiye anyen. Li pran fanm li men li mèt konnen fanm nan ap twonpe l pafwa tou li pa fistre. Kidonk men mesye, pou rezon sa nou wè nan anpil jènjan, anpil mawozo, anpil gwo, anpil gouyon, toujou gen bèl fanm nan men yo mesye.